Premye fwa mwen pran lapawòl. Sè Roselande, m tande w di w pral pale, ou pral ba nou vrè vèsyon an. N ap tann li. Men pa koute pastè pwotestan k pral di w vin bay manti pou al vin di nou. Aujourd'hui, Sœur Roselande a accepté de s'exprimer publiquement pour la première fois. Dans une interview exclusive, elle partage des détails inédits sur cette affaire qui a secoué Haïti et au-delà. En tant que Français, j'ai eu une conversation intéressante avec Sœur Roselande. Dans la vidéo d'aujourd'hui, vous découvrirez toute la vérité sur Sœur Roselande en Haïti. À la fin, découvrez la vidéo de Roselande faisant l'amour. Mais vous devez regarder cette vidéo jusqu'à la fin pour ne rien manquer. J'ai une petite question pour vous. Aimez-vous Sœur Roselande ? Si oui, écrivez Roselande I love you dans les commentaires. Mais vous, les Haïtiens qui regardez cette vidéo, la meilleure façon de me montrer que vous l'appréciez, c'est en m'aidant à la partager, à la like et à vous abonner à ma chaîne YouTube Star Haïtienne. Un grand merci à vous. Bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye? M ap prepare la Sent Sèn. M pa ka nan zen. M ale manman m tande si m nan yon zen non. Sè Roselande, m tande w di w pral pale. Ou pral ba nou vrè vèsyon an. N ap tann li. Men pa koute pastè pwotestan k pral di w vin bay manti pou al vin di nou se telefòn ou ki te pèdi, se yon moun ki pran telefòn nan k pibliye videyo. Nou p ap pran sa non. Sa e manti nèg yo pral fè w bay, nou ki te konnen yon telefòn pèdi, y ap retire sim nan, y ap reset li. Depi yo reset li, pa gen anyen k ap ret sou li. Pa bay sa, tande, pa okipe pastè pwotestan ki pral vin fè w fè blòf pou nan mache bay manti pou yo, pou ka blanchi devan w. Si w te ka fè silans, li t ap pi bon. Olye w al pale, di yo wi, e telefòn mwen ki te pèdi, yo pran telefòn mwen, yo pibliye videyo m, paske otomatikman, ou ka toujou gen yon bon ekip ki di w konsa, si w fè l konsa l ap bon pou ou, w ap blanchi tèt ou, w ap lave imaj ou, se yon manti y ap ba ou, w ap vin parèt pi mal, tande sèvant. Se konsèy pa m pou ou. M te di w se mwen k renmen w. L'importance de la parole et du silence. Parler, c'est exister. C'est une façon d'affirmer sa présence, de créer du dialogue et de tisser des liens. Mais le silence, lui aussi, a une puissance. Il peut être méditatif, protecteur ou même révélateur. Pourtant, quand la parole se transforme en arme, provoquer des conflits, attaquer en ligne, manipuler les esprits, est-ce encore digne d'un guide spirituel ? Un vrai leader devrait unir, non diviser. Les problèmes dans l'Église, entre colère et vérité, étouffée. Pourquoi agir ainsi ? Par colère, par peur de perdre le contrôle ? Ce pasteur prend position partout, à l'église, en public, en famille. Pral sè Roselande, mwen m ap di w kote m t abite, m t abite sat 45. Anndan mache a pou w antre. Sè Roselande pèsevere kay legliz. Gèlè m ap, gèlè m ap ba w plis tan. Ann ale cheri, ann ale, ann ale. M gèlè m ap ba w plis tan pou w ka byen detaye pou nou. Ann ale. Sè Roselande pèsevere kay madan Bwawon, mwen menm m pèsevere Medèt ka pastè Sostèn. Sè Roselande pastè ki te nan legliz la rele pastè Maxo, li te koze kandida pou prezidan. Sa vle di m konn sè, m pa konn sè Roselande byen men m konn legliz la byen. Mais qui est-il vraiment pour imposer ses vérités, pour étouffer les voix qui osent questionner ? On nous répète que nous avons été patients, mais qui, en réalité, a brisé le silence le premier ? Les téléphones et les vidéos, entre censure et manipulation. Perdre son téléphone, diffuser des vidéos hors contexte, ces actes ne sont pas innocents. Le téléphone ne ment pas, mais il peut être détourné. Au lieu d'ouvrir un débat constructif, certains préfèrent censurer, couper la parole, manipuler les images. C'est malsain, dangereux même. Attention, un outil technologique ne devrait jamais servir à étouffer la vérité. Ne tombons pas dans ce jeu pervers, les femmes dans l'église, entre confusion et résistance. Un autre conflit éclate. Des femmes marchent ensemble dans l'église, mais pour quelle cause ? Leurs paroles semblent confuses, leurs intentions floues. Plutôt que de juger, il faudrait écouter, analyser avec patience. Moi, je ne lâche pas, parce que derrière chaque voix étouffée, il y a une histoire à comprendre. Nou menm sèvant anndan legliz k ap anndan Bwawon, moun nan fè sousi l sèlman, m raple m yon lè m fè sousi m t al nan yon maryaj, aprè m al nan vèy de nwi, nou nit gade, youn nan nou nit gade sousi m nan sèlman m gentan pa moun. Si yon moun peche anndan legliz sa, nou ba l sanksyon gwo dimanch maten devan tout moun. E si moun sa vin. Legliz la ou t konsa? Devan ma granm maten, gran ekran. Là, les pasteurs qui ne font rien, des paroles en l'air. Un pasteur système parle, sermonne, promet, mais n'agit pas. Comme un politicien, il maîtrise l'art des belles phrases sans engagement réel et pourtant, dans cette église, les problèmes sont visibles. Mariage précipité, surveillance excessive, humiliation publique. On nous répète qu'il n'y a pas de péché ici, mais comment expliquer alors ces attaques sous couvert de spiritualité? L'hypocrisie de l'Église. Pale sè m, pale sè m, w ap gen plis ti tan, ann ale, ann ale, ban m zen an pou mwen. Si moun sa nan vin nan vèy de nwi aprè 2 3 jou l vin nan vèy de nwi legliz al pot manje, nou menm ki sèvant menm jan avè l, ki jèn menm jan avè l, nou pap manje nan men l sa vle di l enpi. Jeûner pour soi, oublier les autres. L'Église se regarde dans un miroir géant, fascinée par sa propre image. Plus de prières après 3 jours, la ville dort. Pendant que l'institution jeûne pour elle-même, nous, nous avons faim, faim de vérité, de justice, de compassion. On s'agenouille, on chante, puis tout s'arrête. Où est la foi en action? Se konsa nou ye. Pandan ou Tande! Se konsa nou ye. Epi anvan yon kantik pase, premye moun ki pou ranpli se nou menm. Nan bagay sè Roselande. Sè Roselande konn ranpli? Tande! Sè Roselande se adoratris li ye wi Manou. Adoratris. Bon, jan sè Roselande ap ranpli la sou bagay sa a. Bon sè Roselande ranpli. Oh, l t ap toujou ranpli. Li ka ranpli, li ka ranpli. Se adoratris li ye, se adoratris li ye, se frè Maxo ki te, pastè Maxo ki te vin aba adoratris la. E pa. Le comportement des jeunes filles, entre ferveur et superficialité, nous sommes les premiers à remplir les bancs, à chanter, à prier, mais certaines jeunes filles semblent chercher autre chose, danser pendant 3 jours, s'étourdir dans l'émotion collective, être une vraie adoratrice, est-ce juste une question d'apparence? Tout jèn fi ki ka antre nan ba adoratris sa, fò w zele, fò w ap fè 3 jou jèn. Ou wè sa m di w lan, gen anpil jèn fi ki ta renmen antre pou jan y ap danse a, repetisyon, e pa tout, fè rad ou sou do pye w, fò w konn kòman w ye, fò w konpòte, fò yo wè w, lè w wè w nan lari fò tèt ou mare jisko zòrèy pou nan adoratris sa. Sa vle di mwen m pa kritike sè Roselande, men pou jan sak fèm moute se sè a, m pa tap moute se sè a jan lap di bagay nan antouraj li, si w di l gen plis ke 5 an depi l renmen a frè a, men sè Roselande renmen depi a 15, 14 an, pandan. Ce n'est pas une critique gratuite, mais un appel à réfléchir. La spiritualité va bien au-delà de l'excitation passagère. Les relations dans l'église, l'expérience ignorée. Certains fidèles sont là depuis 15 ans, 20 ans, mais l'église exige qu'on suive un pasteur qui n'a même pas cet âge. À 20 ans, on est déjà considéré comme trop vieux pour avoir une voix. Ce n'est pas une question d'église, mais d'écoute. Quand l'institution préfère la jeunesse aveugle à la sagesse de l'expérience, que reste-t-il de la communauté? Pandan se tan yon legliz pou renmen fò w pase devan pastè a, fò w pase nan biwo a. Tande, tande, tande. Sa wap di la Landy, ki moun ki pa renmen a 15, 16, 17 ans? Se 21 an 22 ans l pral gen wi. E pa nan legliz sa. E pa ka Oh, pa gen kesyon de legliz, ebyen ok, ekout, legliz la asepte l al fè bagay tou. Se yon fason pou m di nou ke ya, jan w wè, e mwen menm ki premye vin la ki di ke sè Rosanne rete sant e ke m konn sè Rosanne trè byen. Ou menm tou, ou. Conclusion. Une église qui s'aveugle. L'église fait ce qu'elle veut et me répète que tout va bien, même quand les contradictions sautent aux yeux, on m'assure que cette église est aimante. En réalité, nous sommes presque d'accord sur certains points, mais le vrai dialogue reste impossible. Et si le premier pas vers la guérison était de reconnaître les blessures au lieu de les nier? Konfime ke, ou konfime ke ou konn legliz la. Talè cheri, talè mon amour. Mon amour, tande m. Talè boubou, tande m. Donk, donk, se yon fason pou m di w ke nou tou lè de, nou prèske sou menm pwen, kòmsi nou gen de pwen an komen ke nou ka diskite sou li, se pa just imajine n ap imajine menm jan avèk kèk moun sou rezo an. Se moun ke nou sanse konnen, antouraj li oubyen pwòch, oubyen legliz, oubyen moun lakay li, etc. Pour recevoir chaque semaine du contenu transformateur et enrichissant gratuitement, abonnez-vous à notre chaîne, activez la cloche de notification afin de ne rien manquer et assurez-vous de suivre toutes nos vidéos à venir. Nous nous engageons à partager avec vous des connaissances précieuses et des informations qui peuvent réellement faire une différence dans votre vie. Donk, li gen plis ke 5 an depi l renmen a ti gason. Sè Manou pa banm anpil tan. Fon ti kouz. Banm pale sèvant. Ou di konsa ke e jan pou nou sipòte sè Rosanne. Avèk tout konsyans ou, si son sè anndan legliz la, se t on pitit malerèz sa te rive, èske nou tap sipòte l? Èske se pa deyò nou tap mete l? N'oubliez surtout pas de regarder notre prochaine vidéo et de la partager avec vos proches, amis et collègues qui pourraient en bénéficier. Votre soutien est une véritable source de motivation pour nous et c'est grâce à vous que nous pouvons continuer à créer du contenu qui a un véritable impact. Sur votre écran, vous trouverez quatre vidéos spécialement sélectionnées et préparées rien que pour vous. Il vous suffit de cliquer sur l'une d'elles et de découvrir des secrets et des informations qui risquent de vous surprendre. Vous êtes ceux qui créent véritablement des opportunités autour de vous. Alors ne perdez pas cette chance d'approfondir vos connaissances et de faire des découvertes étonnantes. Nous vous remercions infiniment pour votre fidélité et votre soutien constant. Grâce à vous, nous avons la possibilité de continuer à offrir du contenu de qualité. Allez vite regarder maintenant et n'oubliez pas de partager avec ceux qui pourraient en tirer profit.